bèl ti fanm k ap vin la ye menm. Ah monchè, bagay enpòtan menn. Gade bèl kay, gade bèl machin menn. N ap met may, n ap di e pou nou l ye menn. Wi menn, fanm sa menn, ta sipoze genyen l menn. Kiyès k ap met may an premye? W ap met may oubyen w ap ede m met may oubyen w ap met may pou ou? Non, ou pou ede m met may monchè. Ebyen pa gen pwoblèm non. E demwazèl? Mwen mete kouch jodi a deyò. Kisa mesye sa yo gen pou yo di? Antoulèka, m pral vini. Bonswa. Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen byen wi, e ou menm? Apa sa ou konnen Bia di m kote mwen vin la, m pa konn kòman ou ka ede m pwosede. Ou serye? Wi, paske ban m di w, pou byen di w, ou wè kay sa m gen la, bagay sa yo, m bezwen yon fi m met ladan l, m oblije vin sou ou dirèk. Bon, ou fè kay, ou bezwen fi pou met ladan l epi tou e lè w ap rantre w ap vin fi. Ou wè sa m ap di w la non, sa vle di m ka toujou gen kay la, se poutèt sa m te vle gen kay mwen anvan m gen yon fi, ou konprann? Ou serye? Men, jodi a m nan kay la, m pou kò m sèl, epi m jis bezwen moun pou akonpanye m nan kay la, ou konprann? Ah, misye ap di w la, bagay serye l ap di w la, fò w asepte. Non, m poko gen bagay sa yo. Bon bagay l ap di w. E misye, sa l ye pou ou? Bon, misye e ti kouzen m misye ye. Men m panse si l e kouzen w, li nan kay la avè w, ou pa pou kò w. Wi, m pa pou kò m, men gen bagay m p ap ka fè ansanm avè l. Bon bagay l ap di w. Sa vle di la, ou wè, jodi an dimanch, m ta byen fè ti soti ansanm avè w, bagay sa yo, ti soti kote nan wout ansanm avè m. Men se jodi a nou rankontre, m pa kwè m te ka gentan sòti avè w non. Men non, m pa di fòseman jodi a, men yon jou tankou jodi a. M panse ke ansanm avè m. Tout bagay ka mache nòmal. Ebyen ok, pa pwoblèm. Bon, cheri, ou serye? Oh. Bon, ou pale avè m, m di w pa pwoblèm, ou mande si m serye. A di w asepte premye avèk misye? Bon, di m pa pwoblèm, cheri. W ap ban m yon bon nouvèl konsa, ou ta vole sou mwen bon bagay sa yo. Epi sèlman bon bagay sa yo. Si pou vole, ou menm k ap vole sou mwen, men mwen menm m pa ka vole sou ou. A di w asepte premye avèk misye? E pa asepte m asepte, men li pale ansanm avè m, m panse ou menm si w te renmen m, ou t ap pale avè m anvan. An e blag di w pa gen fanm non, e moun ki gen kay ki gen fanm. Cheri ann ale. Moun ki gen kay ki gen fanm? Talè, talè, talè. Cheri ann ale, moun ki gen kay ki gen fanm, ann ale. Yo, sa misye fè konsa menm? Mesye kwa m te gen randevou ansanm ak misye menm? Se yon move nèg misye ye. Men antouka misye pa gen fanm nan pou kò l non baz. Yo, m gon jan m pral jere sa menm. Pa fanm nan, si m pa ka gen misye ka gen fanm nan tou menm. Se sa m ap di w la. Talè, talè, m poko apote kò m, mwen vin la ansanm avè m, m poko konn poukisa ou ka. Anben, menm sa w ta swete pral fè a misye a, e menm li menm nou pral fè. Ann ale. M pa te. Talè, talè. Men m pa t renmen misye pou kay. M renmen tanperaman l, m renmen fason l te chwazi. E machin mwen, wè jodi a w ap wè machin m genyen. M pa renmen w. Wè bagay kay, bagay machin pa enpòtan pou mwen. M p ap antre paske m pa renmen w. M pa renmen w. Ann ale. M pa renmen w, m p ap antre. M pa di w m pa renmen w? Menm si w pa renmen m, ann ale. Bon, m gen bèl kay, gade bèl kay m genyen. Non monchè, fanm nan di l pa renmen w monchè. Bay, bay vag monchè, ann ale cheri. Bay vag, vag. Men bèl kay m genyen. M pa renmen w pou kay. Anben, bèl kay ou monchè, men nou pa fanm nan pa di l ale. E machin mwen. M pa renmen w pou machin. Kiyès k ap fè manje? Ki mele fanm nan kaka machin ou menm? E kaka kay ou menm. E kay m genyen. Fanm nan pa renmen w baz. Li pa renmen w. Kòman l pa renmen m nan? Ann ale cheri. Bay mwen mesye. Ann ale gon vye kite kay bay sa yo menm bay.